la. M di, ranmase tout sa w gen bezwen. Sa pou nou bay nan kalfou, n bay yo. Epi, sa w tande a, m antre avan, m fè seremoni m devan pòt avyon an avè l. Paske w konn se yon maladi li te ye, m ap mennen ale. M fin mete gad sou li, m met arèt sou li, m mete bòn sou li. Epi menm kote a, m di monte. Monchè, i pè. M di monte. Li di kot avyon ap mete? M di w pa gen kay? Li di manbo, kote m rete a pa gen kote pou avyon desann. M di ann ale, monte. Frè a k te mennen li ban m nan frè a pè. M di nou monte. Yon moman lè yo gade nan lè lontan. Nan lè. Enben, avyon an desann dwat. Nan aswè, lè moun tande bri avyon sa a, moun yo pè. Tout moun leve ap ouvè pòt. Tou dousman ap gade sa k genyen. Paske yo konnen kote sa pa gen kote pou avyon desann. Enben, lè avyon an fin kanpe, m di misye poko desann, se mwen k pou desann avan. Premye moun ki desann se mwen, epi m kontwole zòn.